Nou te gentan gen twòp pwojè ansanm pou yon aksidan ta vin kraze yo ansanm. E tout pwomès youn te fè lòt avan. Èske malè sa p ap anpeche n fè avan? Èske w ap akonpanye m? Di m pou m ka reziye m avan w lage m. Di mwen, èske w ap akonpanye m? Di m pou m ka reziye m avan w lage m. Di mwen. Ok guys, m pral montre nou kwizin. Mwen renmen lè kwizin yo konsa. Ok, mwen renmen lè yo konsa, lè yo gen ti mèb sa yo. Ok, an m kòmanse la. Mwen renmen lè yo gen ti mèb sa yo anndan yo a. Men yo ti mèb sa yo. Kote ou ka mete bagay ou. Mwen renmen ti mèb sa yo. Mwen renmen sa ou ka depoze afè w sou li, son kòmsi yon tab. Yo rele l mesa isi a. Sa se bagay lave veso, sa se mèb yo toujou ki anlè a. Son pakèt guys. Sa e kalifòn pou chofe dlo. Sa son ti frijidè. Ok. Mwen renmen lè yo gen ti mèb sa yo anlè a. Ou sere ti afè w, ti te w, ti lèt ou, ti sik ou ladan l. Mwen renmen sa. Wè, sa se veso. Wè, sa se veso ou ka sere ladan l. Mwen renmen lè yo konsa, guys, wè. Mwen renmen sa. Mwen renmen lè yo konsa. Konsa mwen renmen pou kizin mwen gen bèl mèb. Mwen renmen lè yo konsa. Ok guys, sa e atè a, sa se bagay pou met fatra. Ok.